Ey, sa k ap fèt? Ann al pran kèk pri nan yon magazen avè m. E m pral nan magazen sa a m pral avè w la, yo vann tout bagay nèt pou kay. Pa gen yon bagay ou bezwen pou kay ou p ap jwenn li. M pral pran pri yo avè w, m pral moutre w, m pral moutre w machandiz yo e m ap moutre w pri yo. E ou menm, kenenpòt kote w ap gade m la, ou pral evalye yo pou wè kòmsi kote w ye a, èske yo vann pi chè oubyen kote m nan yo vann pi chè. Nan nenpòt ki peyi ou te mèt Meksik, Chili, Brezil, Ayiti, menm Etazini ou te mèt ye tou. M pral moutre w, paske sa yo se bagay ke w ap jwenn tout kote nan mond la. M pral moutre w yo, chak atik, w ap gade yo, m ap voye pri a ba ou, ou menm w ap konvèti pri sa a e kote w ye a, w ap wè èske l chè kote w ye a, oubyen se kote m ye a l chè. San pèdi tan, ann antre nan videyo. Machandiz, ou menm ou pral evalye nan pri, nan kote w ap viv la, nan kenenpòt peyi w ap viv, ou pral evalye l an dola pou wè èske machandiz sa a chè pa rapò a kote w ye a, oubyen èske kote m ye machandiz sa m moutre w la, èske l chè? Ann ale. Premyeman, m pral moutre w je, ti je tab sa a ki se, ki ansanm, m pral moutre w pri l, e ou pral evalye pri sa a an dola, ou pral wè kote w ye a, èske l chè anpil. Ok, men li. Li koute yon afè de 14 850 peso. Ok? Kounye a ou menm 14 850 peso sa a, ou pral konvèti l an dola pou wè konbyen dola l ap ba ou. Ok? E paske kote m ye nan magazen sa a, yo vann tout bagay nèt pou kay. Pa gen yon bagay ou bezwen pou kay e yo pa vann li la. Si ou wè gen bagay m pa moutre w, w ap ekri m nan kòmantè a, w ap di m konsa, moutre w tèl bagay e w ap di li pi chè kote ou ye a. Ok? Ann ale, ann gad ti tab sa a avè m. Pa egzanp, ti tab sa a li menm li vann yon afè de 5925 peso. Ok? Men, kounye a ou menm w ap evalye l, w ap di, a, èske l pi chè oubyen li pi ba nan peyi kote w ap viv la? Ok, kounye a ann ale nan ti bagay sa yo konn mete yo devan televizyon, nan salon pou televizyon. Ann ale, ban m moutre w sa. Ou wè jan sa ye? Sa vann 7650 peso. Ok? Ou pral evalye l nan pri w, nan pri kote w ye, nan peyi kote w ye a, w ap wè èske li pi chè oubyen li pi ba. Ann ale, ban m moutre w sa. Sa vann 6900 pesos. Men. Ok? Chak sa w wè la, yo chak gen yon pri diferan. Menm lè w ta wè yo gen menm fòm, menm koulè, men yo gen yon diferans kanmenm. A yo chak gen yon pri diferan. Ban m moutre w sa. Ok? E m ap koupe videyo a la. Paske jan w wè m di w la, tout bagay ou ta bezwen pou kay, kote sa a w ap jwenn tout nèt. Sa vle di, ou ta bezwen tèl bagay pou di pri sa, ki pri sa, konbyen kòb sa koute, pa gen yon modèl chèz ou ta bezwen pou w pa jwenn li. Ok? Ou mèt ekri m nan kòmantè a, di m kisa w ta bezwen wè pri l, mwen m ap fè yon videyo pou sa. Ba w. Nyans TV, pa bliye, si videyo sa enterese w, pataje l ak kèk lòt moun pou yo kapab wè videyo sa. N ap kwaze nan yon lòt videyo. M ap tann kòmantè yo. Ok, pa bliye guys, nan videyo sa m sot moutre w la la, m pa moutre w tout bagay ki nan magazen an. E si w wè yon bagay ou ta enterese de li, ou ta renmen konn pri l, m ap fè yon videyo pou sa menm, m ap moutre w pri a. W ap ekri nan kòmantè, w ap di ou ta renmen konn tèl bagay, konn tèl bagay, m ap moutre w pri l, epi m ap fè yon videyo pou ou. Pa bliye, si w renmen jan de kontni sa yo, abòne avè m, pa bliye kite yon kòmantè. Baw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.